Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Zanmi Mawon Ayisyen pote pou ou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè nou nan lakay la. Nou remèsye ou menm ki te deja gade videyo nou yo, ou menm ki te deja pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. N ap mande pou toujou kontinye swiv mouvman nou an. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki toujou pran ti tan pou gade avèk pataje videyo nou yo. San ou menm, travay enpòtan sa a, mouvman enpòtan sa a ke nou menm nou vle defann sou platfòm òganizasyon Zanmi Mawon Ayisyen, kote nou vle ankouraje tout konpatriyòt nou yo pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo travay, pou yo defann enterè peyi, ekonomi peyi nou an, pou yo defann enterè kilti nou. Se sèl fason sa nou wè nou nan 21èm syèk la, nou ka ba tèt nou yon pi bon chans, nou kapab pi ekipe nou pou nou kapab wè chanjman ke nou menm nou ta renmen wè nan sosyete nou an. Jodi a se 20 desanm 2019, nan yon dizèn jou ankò, nan yon mwens ke yon dizèn jou, ane 2019 la, l ap di bay bay, epi ane 2020 an, l ap fè tèt li parèt, e nou espere ane 2020 an kapab pote yon reyalite ki pi bèl pou peyi nou, pou konpatriyòt nou yo, tout moun ki pa t gen chans pou yo akonpli rèv yo nan ane 2019 la, yo kapab jwenn yon chans pou yo travay sou sa nan ane 2020 an, anba pwoteksyon Granmèt la, espesyalman nan peyi nou Ayiti, kote nou konnen konjonkti sitiyasyon sosyal, ekonomik, politik la pa t fin yès pou nou nan ane 2019 la. Kòmanse depi nan ane 2018, men ane 2019 la pa t pote anyen pou nou prèske menm. Men n ap mande Granmèt la avèk zansèt nou yo pou l voye zanj li yo gide nou sou chemen an pou ane 2020 an kapab yon ane ki pi bon pou nou. Kòm nou te deja di w, Lanbi Mawon Ayisyen te pote pou ou inisyativ pwojè Tounen Lakay la pou ankouraje konpatriyòt ayisyen, refijye konpatriyòt ayisyen k ap viv odeyò de peyi a pou yo ekipe tèt yo pi byen, pou yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon, kote yo kapab sèvi peyi a e finalman yo kapab wè nan sosyete a reyalite a ke yo menm yo ta renmen viv la, yon vi miyò, yon vi pi pezib, ke yo menm yo fè pati de li menm, yo mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo kapab fè pati de chanjman sa. Jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 45 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou toujou konnen, nou toujou pran kèlke minit pou nou pataje avè w konvèsasyon, diskisyon ke nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen fè okou de rechèch nou, okou de rankont nou. E dènyèman, sa nou t ap diskite, nou toujou di sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, nou menm nan Nouvèl Ayiti a, nou vle wè sèlman kondisyon oubyen politik ki ale an akò avèk reyalite kiltirèl nou, reyalite sosyete nou, reyalite sosyo-ekonomik nou tou. E yonn nan bagay ke nou menm nou te aksantye sou li, nou te di konsa, nan Nouvèl Ayiti an, Ayiti nou ta renmen wè, Ayiti nou ta renmen bati a, nou ta renmen wè vodou a ki fè pati de kilti nou an, nou ta renmen wè plis moun ankouraje, non sèlman aprann plis de li, men eseye konprann li nan yon nivo ke nou kapab fè l fè pati de lavi nou chak jou. Ban m eksplike w sa m vle di pa la a, paske nou wè menm jan avèk oksijèn, se yon bagay ke nou pa wè, men nou konnen li soutyen lavi nou kanmenm. E vodou a, nou vle di w, daprè rechèch ke nou fè, nou ta vle li reprezante sa pou anpil nan konpatriyòt nou yo, paske se li menm ki sanble avè nou, se li menm ki fè pati de kilti nou. Pandan dèzane, nou te adopte kilti lòt moun, nou te adopte relijyon lòt moun, oubyen lafwa lòt moun, oubyen kwayans lòt moun. Men nou pa janm vrèman fè yon etid ki pwofon nan vodou a pou nou konnen ki fason li menm li asosye a kilti nou, ki benefis nou ka jwenn ladan l si nou swiv yon kilti ki plis sanble avè nou, oubyen si nou swiv yon fwa ki pi sanble avè nou, oubyen yon sistèm kwayans ki pi sanble avè nou, paske depi nou gen kèlke nan konpatriyòt nou yo, depi yo tande vodou, yo tande yon bann bagay ki mal, sa moun ka fè, moun ka tiye. Men raple w byen, nan tout sistèm kwayans ki egziste nan lemond lan, nou ka wè, nou gen kretyen yo, nou gen mizilman yo, nou gen jwif yo, nou gen endou yo, nou gen moun ki boudis yo. Nou wè tout relijyon sa yo, swa endividyèlman, oubyen tout sistèm kwayans sa yo, swa endividyèlman oubyen kolektivman, non sèlman yo gen kapasite pou yo koze plis destriksyon, yo gen kapabilite tou pou yo detwi plis moun e yo deja demontre abilite yo pou yo detwi moun nan yon nivo ki vrèman enòm. Yo gen kapasite sa yo e yo demontre ke yo ka itilize yo, men ou pa ka di m se sistèm kwayans sa yo ke kèlke nan nou adopte a ki pi bon. M ap poze nou kesyon, montre m konbe vodouyizan ki gen zam sou nivo oubyen sou echèl destriksyon masiv. Montre m konbe vodouyizan oubyen konbe peyi ki swiv tras kilti sa a, ki gen sistèm kwayans sa a, ki gen bonm nikleyè. Nou pa konnen yo, men plizyè lòt peyi yo ki gen sistèm kwayans sa yo, ki fè pati de kilti yo, de sosyete yo, swa kretyen yo, swa mizilman yo, swa endou yo, swa jwif yo, swa boudis yo, nou wè peyi sa yo, yo ap fè anpil siksè oubyen yo gen kapasite pou yo egalman detwi yon pakèt vi nan yon fraksyon de segonn, nan kèlke zè de tan, men yo pwomote kilti yo, yo pwomote sistèm kwayans yo kòm sa ki pi bon an. Nou menm kòm yon kilti, kòm yon sosyete ki te adopte de sistèm de kwayans ki pa t vrèman ale an lin avèk kilti nou, nou wè ke nou toujou ap swiv yo san nou pa poze pyès kesyon, men sistèm kwayans ki fè pati de kilti nou an, nou pa tèlman pran tan pou nou eksplwate l, pou nou aprann de li, e pou nou fè l plis abityèl nan sosyete nou an. Se sa k fè nou menm jèn sou platfòm òganizasyon Lobi Mawon Ayisyen, nou te vle di w ke nan nouvèl Ayiti a, nou ta renmen wè plis nan konpatriyòt nou yo pran tan pou yo aprann de kilti nou, pou yo aprann de sistèm de kwayans sa ki se vodou a, paske nou wè lòt kilti yo, lòt sistèm de kwayans yo, yo gen kapasite, yo gen abilite pou yo detwi plis moun nan non sistèm kwayans sa ke nou menm nou deja wè ki egziste nan lemond lan, konparativman a sistèm de kwayans nou avèk sistèm ki gen nan kilti nou an ki se vodou a. Kidonk, nou vle ankouraje tout konpatriyòt nou pou aprann plis de kilti nou, pou aprann plis de sistèm kwayans sa nan nouvèl Ayiti a, pou nou kapab wè nou swiv yon sistèm de kwayans ki plis sanble avè nou. Se sa k fè nou vle di w konsa, an nou, nan nouvèl Ayiti a, ba tèt nou yon chans, ba vodou a yon chans pou nou aprann de li, nan yon nivo ki pi literè, kote nou kapab wè, nou gen plis benefis aprann e familyarize tèt nou avèk kontni nan sistèm kwayans sa a, konparativman a sa lòt sosyete yo, lòt kilti yo ka ofri nou, paske se li menm ki pa nou. Si nou pa aprann de li, nou gen anpil benefis nou kapab pèdi. Se sa k fè nou vle ankouraje tout konpatriyòt ayisyen yo pou yo fè devwa yo, oubyen tou pou yo chache antre an kontak a moun ki gen nivo de ekspètiz sa yo, nivo de konesans sa yo pou yo kapab aprann plis de kilti nou oubyen sistèm kwayans nou ki se vodou. Se nan menm espri sa n ap pote pou ou rezon nimewo 45 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki se nan nouvèl Ayiti a, pandan n ap prepare nou, n ap ekipe nou pou nou kreye yon sosyete ki meyè, n ap mande pou tout konpatriyòt nou yo aprann de kilti nou, aprann de sistèm kwayans nou, ki pi sanble avè nou, ki mache nan sosyete nou, paske san li menm, nou p ap kapab viv, nou p ap kapab viv nan yon sosyete kote ki gen anpil amoni. Malerezman, nou kapab wè anpil nan lòt sosyete yo, anpil nan lòt kilti yo, kèlkefwa itilize sa kont nou menm, ki di konsa se paske nou te fè, nou te chache fè akò oubyen alyans avèk dyab ki fè nou nan nivo sa a kote nou ye a, swa sosyo-ekonomik, sosyo-politik oubyen sosyo-kiltirèl. Men an nou defye movèz asosyasyon sa yo ki egziste nan kilti nou avèk sistèm de kwayans nou, pou nou fè lòt kilti yo wè, lòt nasyon yo wè, lòt sosyete yo wè ke nou menm nou kapab gen yon bagay, nou kapab kreye yon bagay ki fyab e ki gen kredibilite tou. E se pa nou li ye, nou p ap adopte vye bagay ke moun ba nou. Se tankou w ap vann nou chat nan sak ki ka yon bagay ki mouri. Men, nou dwe eklere tèt nou, nou dwe aprann plis de kilti nou, aprann plis de sistèm de kwayans nou pou nou kapab viv plis an amoni. Bon, m raple ankò rezon nimewo 45 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, sè ke nou vle tout konpatriyòt nou yo ayisyen nan nouvèl Ayiti a pou nou ba vodou a yon chans. Nou di w mèsi ou menm ki t ap swiv videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Vizite sit entènèt nou www.lanbimawonayisyen.org kote w kapab aprann plis de mouvman Lanbi Mawon Ayisyen an. Epi, nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la. Rezon nimewo 45 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, nan nouvèl Ayiti a, an nou ba vodou a yon chans. Mèsi bokou, pataje videyo sa a, renmen n. Lanbi Mawon Ayisyen, se te kamarad ou Etzer ki te pote pou ou rezon nimewo 45 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la.